Bonjou, bonswa tout moun. E se mwen menm konpatriyòt nou. Mwen tounen aswè a avèk yon videyo kote m ap vin pataje ansanm avèk nou yon pwovèb ayisyen, yon pwovèb trè pwofon ki vle di anpil. E m tou pwofite pandan m ap fè ti prezantasyon sa a pou mwen voye yon gwo kout chapo pou tout ansyen paran nou, ansèt nou, moun ki pi gran ke nou, ki ponn pwovèb sa yo epi ki kite yo kote ke nou ka ap itilize yo epi ki fè lang kreyòl la tèlman bèl. Epi se pwovèb yo ki trè presi epi depi w konnen yo w ap itilize yo nan lang kreyòl la, ou pa bezwen di twòp twòp bagay, yo eksplike tèt yo pou kont yo. Ebyen, aswè a, pwovèb mwen pote pou nou epi m ap vin avèk yon ti eksplikasyon sou li, se pwovèb ki di, lè w wè yon zo sou gran chimen, sonje ke l te gen vyann sou li. M ap reprann pwovèb la. Pwovèb la di konsa, lè w jwenn yon zo sou gran chimen, sonje ke l te gen vyann sou li. Kisa pwovèb sa a vle di? M ap rete nan kontèks kreyòl la, m pa pral tradui l an fransè. M ap ba nou li an kreyòl la, epi m kwè eksplikasyon kreyòl la, jan m ap pote l la, n ap konprann li, paske mwen pral ilistre li avèk de egzanp trè klè, epi n ap wè vrèman pwovèb yo, yo te vrèman fèt sou mezi, lè w itilize yo, sa yo vle di a, se sa l ye. Alò, ann ale ansanm, nou pral dekòtike pwovèb la. Lè ou jwenn yon zo sou gran chimen, sonje ke li te gen vyann sou li. Premye ilistrasyon, donk, m ap fè de li, se, pa egzanp, si w pran yon pèsòn aje, yon moun k ap antre nan laj, ou yon moun ki malad, pa egzanp, ki lopital. M ap pran egzanp la, paske sa rive m souvan. Mwen menm, mwen travay nan milye ospitalye. Epi, ou konn wè yon moun ki pa gen tout otonomi l, ki afebli pa lamaladi. Epi, ou gen dwa gade moun nan, men ou pa fè pyès alizyon a lè moun sa a te jèn, ki sa l t ap fè, ki metye l te egzèse, e ou jis wè l, men ou panse nan moman ke w wè l la, ou pa panse a tout sa yo, ou jis panse jan w wè moun nan ye, jan l ye a, se konsa l te toujou ye. Non. Alò, jisteman, lè ou li pwovèb sa a, li jis di w, ebyen, se pa sa l ye. Moun nan w wè jan l ye la a, se pa t konsa l te ye avan. Lè ou gade pou wè, ou gen dwa rankontre yon pèsòn aje, l ap pale avèk ou, epi li di w li te enjenyè, li te yon veteran nan lagè, li te pwofesè, li te medsen, li te enfimye. Lè w tande sa, parapò a jan w wè l vin ye, ou di, waw, sa se lavi. Men ou menm, piske w pa t konn moun nan avan, ou p ap panse ke se pa t konsa l te ye. Alò w wè, ou wè kijan pwovèb la tonbe? Lè w jwenn yon zo sou chimen, sonje ke li te gen vyann sou li. Alò sa se egzanp sa m pote pou premye ilistrasyon ke m ap fè de pwovèb la. Dezyèm ilistrasyon an, mwen pran li pa rapò a peyi nou, paske jounen jodi a, lè w ap pale de peyi ou Ayiti, ou wè ki, w ap tande kijan peyi a vin ye, pwoblèm ensekirite, kidnapin, moun yo p ap viv, lamizè, epi pa genyen pyès sistèm yo p ap fonksyone. Epi menm kote a, mwen gade pwovèb la ankò ki di, lè w wè yon zo sou chimen, lè w jwenn yon zo sou gran chimen, sonje ke li te gen vyann sou li. Alò, mwen pral asosye l avèk egzanp sa m ap ba ou parapò a peyi Dayiti. Èske nou konnen, aprè tout sa n ap tande jounen jodi a de peyi Dayiti, avèk yon sèl grenn egzanp, m te kapab pa bay plizyè wi, men m pran yon sèl la. Èske nou konnen drapo peyi Venezyela, li koud Ayiti, e l konfeksyone la a nan peyi Dayiti? Pou m pi presi, m oblije fè yon ti tou nan istwa a. Se le 12 mas 1806, Francisco de Miranda, ki t ap chache libète pou peyi l, te antre ann Ayiti, vin rankontre avèk gouvènman peyi Dayiti nan epòk la, epi Ayiti deside pandan pasaj li ann Ayiti, epi yo tou mete drapo peyi Venezyela sou pye, chwazi koulè, tout anblèm, e drapo a monte pou la premyè fwa nan vil Jakmèl. Alò, si nou pa kwè m, nou ka toujou fè yon ti rechèch sou Wikipedia ou lòt kote. Alò, se sa, mwen itilize de egzanp sa yo pou mwen ilistre pwovèb la, pou m montre nou e richès ki genyen nan pwovèb ayisyen an. E m ap toujou vini avèk youn ou de, de tanzantan, pou m pote l pou nou, di e eksplike, epi mwen konnen n ap renmen sa. Alò, an pasan, m ap mande nou, nou va abòne a chanèl la, epi m konnen n ap renmen videyo yo, epi n ap pataje yo, epi n ap swiv tout videyo m ap gen pou m lage nan jou k ap vini yo. Alò, se te yon plezi pou m toujou pote yon ti videyo, kèlke ekspresyon de tanzantan m ap lage, epi sa ap fè nou plezi pou nou koute ansanm avèk mwen, epi n ap aprann yon pakèt bagay, paske m ap fè yo, m ap aprann tou, epi n ap aprann avèk mwen. Kòm mwen di nou, se pa joure nou p ap joure nou menm, n ap pataje konesans, epi n ap aprann de bagay de peyi nou, e m konnen anpil moun ap renmen sa, e mwen menm sa fè m plezi pou m pataje ansanm avèk nou. Alò, se la m kite nou sou videyo sa a, epi n ap repale. Tchaw, tchaw!